lontan nou pa fè ti blag tou wi men. Sa k pase menm? Mèt poze. Yo, a pa sa men. Lòt jou m pran yon plezi a ti manzè men. Ou konn de kiyès m ap pale w wi men. M pa konn kiyès, ou konn, ou toujou konn ap di m ou gen yon fanm men ou bon ou poko janm prezante m. Ti manzè gou men. Yo, m ta renmen w pou m kraze m ap ba w jòf. Misye lage nan voksal, ou voksal pase m ou menm. Sa w fè? Ah! M ap ba w jòf lan anvan mwen. Ann planifye non. M anvi fè w rekonèt manzè wi men. Monchè l ap bon, nou pa ka de frè men. Ou gen mennaj mwen pa konnen. Ou gen mennaj ou m pa konnen vre non papa. E si ou konnen, ou konn sa m ye deja, mwen depi m jwenn li m ap. M deja bon jèn jan deja. M ka tonbe sou li m nan. Ou pa jèn jan pase m men. M pa jèn jan pase w? Non. Depi w di. Sa n ap fè menm? Jan w wè m di w la wi. Ki planifikasyon nou ka fè bay sa yo pou nou jere sa menm? Paske èske n ap fè ti manzè vin lakay nou oubyen bay sa yo n ap kase randevou avè l yon kote? Monchè, m renmen ti manzè byen se vre, men kouri pran manzè, fè l al lakay la, fè yon ti prezantasyon, m pa kwè se yon bon ide. Sa vle di, manzè toujou konn ki kote m poze, ou wè sa m di w? M ka di ti manzè men kote m ye, epi l ap ban m baz, ou wè sa m di w? Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, men n ap kase randevou nou men. Woy, e a pa janm wè Chichi, dat nou di m chita la. Li genlè pap vin ankò non. Bon fòk ti chita pou m tann li. Bon, m ap di pa m nan menm kote m ye tou, m pap ka kite w kanpe menm yon kote, mwen menm yon lòt kote. M ap menm kote mwen. A, epi lè sa a. Deja ou konn e ansanm nou. Epi m ap pale w frè m, lè w wè madanm mwen, ou gon jan pou sa li papa. Oh, bon sè m menm. Non, menm si se sè w, m pap dakò avèk bri sou bouch ou gon lasèk nan kò w. Ah monchè, bagay ras kabrit w ap ban m la wi. Non, m pap dakò bri menm. Swa fon ti bo pou li sou do men. Sou do men? Wi. Oh! Prensip m ap ba w wi menn. Madanm mwen pa m ap ba w prensip. Pa gen pwoblèm bro, nenpòt jan w vle l, m ap fè l konsa. Mwen madanm mwen m ap ba w jan m vle. Ou madanm mwen, jan w vle. Anfòm monchè, ya yon mal. Dat ou fè m chita la? A pitit, e pitit la. M panse se vini ou pa t ap vini ankò. Pa vini, bon mwen k te di w vin tann m epi m pa t ap vini. Ou fè m chita la lontan. A, ann bay sa vag. Ou konn poukisa m rele w la? M rele w, m ap vin di w sa m ap di w la epi pou ban m ide pa w. Ou konnen w se zanmi m depi lontan, depi m gen yon bagay m toujou di w, e ou menm tou ou pa janm ban m move konsèy. Sa w konnen k rive m la? Mwen gen de moun mwen renmen ansanm avèk yo. Ou serye? Wi. Mwen gen de moun mwen renmen ansanm avèk yo. Men Eva, mwen renmen toule de nan menm dimansyon. Mwen pa renmen yonn pase yonn. Mwen renmen yo menm jan nan menm dimansyon. Ki konsèy ou te ka pote pou mwen? Vwala m pap ba w manti. Ou se sè m, ou se zanmi m. Ah! Ou bon menm kilòt m mete w plis ke ou menm. Kòman pou wap gen 2 mennaj la e ou son yon sèl moun ou pa konnen si yo se pa 2 kouzen oubyen 2 frè epi wap renmen avè yo? Tout sa ka rive Eva, men erè a gentan fèt an nou bat pou nou korije sa. Ou wè sa m ka di w, le fèt ke kòm ou gentan renmen avè yo, wap pran pòz ou nan yon diskisyon avè youn pou w ka lèse youn bay youn vag. Paske ou wè lè w renmen a 2 moun nan, e si jou pou w vin ansent pou yo, kòman ou pral santi w? Ban m di w Va, m pa santi m gen ase kouraj pou m fè sa. Imajine w mwen gentan renmen yo. Mwen renmen yo nan menm dimansyon, mwen pa renmen yonn pase yonn. Talè. A patnè m wi. M ka pran patnè ba w? M pa, mwen kote pou m pa pran patnè m, m pa pran pa w la non. Di m se yon tchip mwen. Monchè, bon madanm ou se madanm mwen monchè. Monchè m ap fè pou li wi. E vre? Monchè, lè m di madanm ou se madanm mwen. Ah pou m demontre w kòman nou pa fè nenpòt bagay, sa, ay gen sèvis ki ka rann wi. M ta pral voye sou ou la wi. Nou ka nan batay men. Madanm mwen se madanm mwen. Pa gen pwoblèm, n ap batay. Enben, sa n ap fè? Sa n pote fè? N ap rele manzè epi pou n ka pale ansanm avè l. Ah mwen m bay rele pa m nan, m ap di tèl kote m ap tann li, bay sa yo. Mwen m pa gen telefòn sou mwen la. Ah, n ap gentan fè yon vire, men. Ebyen, kisa n ap fè? N ap lage? Nou pa ka ret la, non. Eh, m pa tonbe non. Ay! Eh, fè machin kraze m la. Ou wè sè, m p ap ba w manti, ou wè, w ap fè tout sa k posib pou kite l, paske l p ap bon pou ou. Ou panse l ap fasil konsa, Va? W ap fè tout sa k posib. Dayè, depi m di w yon bagay, fò w asepte l. E kòman w wè m te ka fè sa menm? W ap leve, yo ka ekri w, epi w ap di, ah, m pa ka kontinye avè w ankò non, n ap bay vag. Epi w fin avè sa, epi menm w ap ret avè yo, kòman w pral fè, ou pral santi w gen de mennaj, e si voup toule de ba w menm jou, nou gon randevou pou touve, sa w ap fè? M konprann sa w di a, Va. Ou se zanmi m, e ou toujou ban m bon konsèy, men sa w di m nan, li difisil pou m fè. Paske m gentan alèz avè yo e m renmen yo. Men ke w alèz avè yo, renmen yo byen se vre. Men w te ka renmen yo plis ke tèt pa w. W ap fè tout sa posib pou bay yo vag. De mennaj la p ap bon pou ou. Wè, men li ekri m. Premye a ki ekri m la, li di m l ap tann mwen. Si dezyèm nan ekri w, li di l ap tann ou tou kounye a, kisa w pral fè? Anvan. M santi depi m pran nan yon grenn sote. Wè, men dezyèm nan, men yo toule de ekri m ban m randevou. Ou wè sa m ap di w la? Kounye a, kijan w pral santi w? Kijan w pral parèt? E ou, li se mennaj ou, ou pa ka di konsa w p ap viv. M ap parèt, Va, m ap parèt. Kòm yo deja ekri m yo ban m randevou a, m ap parèt. M ap parèt pou m wè kòman si te vrèman vre se yo de a. Epi pou m ka konnen. Sè m, m p ap ba w konsèy pou rete avè toule de. M ap gad sa m ka fè, Va. M pwomèt ou, m ap bat pou tout bagay soti byen. Ok, kòm ou di m yo gentan ekri w, ann nou deplase. Men m p ap rive menm kote avè w non, pou yo pa kwè. Wè bon chalè nan kò m, wè cho. Li ta te li fè yon tikit tikit. Oh, bon madanm w ap vin kote m. Ebyen, e pa sèl madanm, madanm m ap vini tou. La m ap kanpe m ap tann li papa. Donk pou m kay la toujou la, n ap pouse nou la. Gad sa m poko wè kote l ap soti toujou non. Ti manzè te dwe vini deja, wa di m li pa lwen. Fè yon bon ti tan depi l ekri m. Ah, jodi a m pa resi bo madanm ou. Bo madanm, bo madanm ou tou mwen. Sou do men. Sou do men. Se pa do mesye. Se kolòn mwen mesye. Kolòn ou. Mwen devan madanm mwen m pa nan kaka non. Sa m ap fè avè l? Bo m bo l la sou pwoblèm. Mande ou fè. Bon, yon fanm la ki te mande pou tèt pase la wi men.